Coucou mes chéris, coucou mes poupées d'amour. Mwen panse ke nou anfòm, nou wè tit la deja, se makeup, no makeup, makiyaj san makiyaj. Nou wè vizaj mwen, m pa sanble yon moun ki makiye. Mwen pran yon krèm kont vyeyisman, ok mes chéris, k ap idrate vizaj mwen. Kounya la, mwen ap pase avèk men m. Ok, se depi kounye a pou nou kòmanse prepare granmoun nou, se pa lè nou kòmanse granmoun. Depi w rive nan ventèn yo, 25 an yo, fò kòmanse prepare granmoun nan pou vizaj la pa lage, lè w kòmanse granmoun pou pa parèt flòp flòp. Ok mes chéris, mwen pran yon concealer jaune abricot pou m ka kache sèn mwen yo. Mwen tapote, mwen tapote. Sa se lè w fatige, lè w renmen fè kòlè. Ok. Anba je a nwa. Ok mes chéris. Apre sa, lè m fini, mwen pran yon pom a lèv k ap idrate bouch mwen. Pom a lèv la tèlman santi bon, m anvi manje l. Apre sa, mwen pran yon fon de ten Mary Kay, mwen mete l sou do men m, mete yon ti gout, m pa mete plis. Nou konnen ke fò mekòp la parèt natirèl. Mekòp sa se yon mekòp ou ka sòti avè l, ou ka al travay chak jou paske li pa twò gen bagay, twòp bagay nan vizaj ou ki bay, kòmsi ki pa twò chaje. Ok? Apre sa, mwen pran penso a, m ap tapote l, tapote l. Ok? Se yon fon de ten ki mix, ki fèt san lwil. Sa, se yon fon de ten, yon ti chouchou cheri m. Mwen renmen l. N ap wè nan videyo m yo, m ap sèvi avè l plizyè fwa. Ok, mes chéris. Kounye a la, ou wè vizaj la, li parèt natirèl. Kòmsi mwen pa t mete anyen. Apre sa, mwen pral mete blush pou vizaj la ka gen vi. E li pral fè m sanble yon ti poupe. Men avan, m ap pase yon kreyon nwa. Si ou menm ou gen ti zye, an, pa pase. Mwen m gen ti zye wi, men m tèlman renmen kreyon nwa, mwen pase. Apre sa, n ap wè vizaj la chanje. Apre sa, mwen men, mwen pran yon kreyon mawon, mwen mete l anba zye a toujou. Apre sa, mwen pran yon concealer. Ok, ki pi klè ke kanasyon m, pou m ka mete l anba zye a. M pa mete anpil. Mwen tapote, mwen tapote. Ok. N ap wè, li pa anpil. Lè mwen fin tapote, mwen pran yon poud Mary Kay toujou. Apre sa, pou m ka fikse fon de ten an, concealer la. Ok. M konnen se makiyaj natirèl, yon ti kras. Pa anpil. Ok. M ap estonpe, estonpe. Nou konnen fò m pase nan kou m pou ka gen yon sèl koulè. Ok, mwen estonpe, estonpe, mwen byen estonpe. Byen estonpe, ma chérie. M te wè l manke yon ti bagay toujou. M repase yon ti kal tou piti. Apre sa, lè mwen fini, m pral bwose sousi m. M ap avanse, m ap avanse pou nou ka wè m pi byen. Kounye a la, lè mwen fin avanse, mwen byen bwose sousi a, mwen pran yon kreyon mawon. Sa fè m pa pran lòt kreyon an, se pou nou ka wè, nou ka fè l avèk kreyon sa yo. Se pa sèlman lòt kreyon an, ok? Kounye a la, mwen pran ti pwent pa ti pwent. Nou konnen se makiyaj natirèl, fò sousi a parèt natirèl. Ok, apre sa, n ap wè mwen bwose l toujou. Mwen bwose l monte pou yo ka fè yon sèl. M repase kreyon an, li te manke, m repase kreyon an. Depi w wè l manke, repase kreyon an. E kòmsi m ap fè ti pwent, ti pwent, ti pwent. M bwose l. Apre sa, mwen pran concealer, m pran yon penso, m pran concealer pou m ka byen trase. Ok. Nou konn kote pou nou kòmanse deja. Nou wè mwen bwose l ankò. M penyen l. Wè, m ap montre nou diferans lan. M repase ti bwòs la ankò pou l ka pi kouche. Ok, m pa tèlman gen bèl sousi ke sa. M fè lòt la. Apre sa, m pral pase maskara. Konnen se makeup natirèl, fò li, m pa mete fo si. Ok, mwen vrèman renmen maskara sa. Li fè plim je a long. Oh la la, j'adore. Ok, ma chérie. Apre sa, mwen pran blush mwen oubyen fa a jou, jan nou rele l la, mwen pase l. Se li ki pral bay vizaj la vi, ok? Mwen pase, n ap wè mwen souri pou de ti boul mwen yo. Ok. Apre sa, mwen pran kreyon mawon, mwen trase bouch mwen. Ok, mes chéries, n ap wè m trase ti bouch mwen. Avèk ti kreyon mawon, mwen pran dwèt mwen, m ap pase pou l pa twò fonse. M repran penso blush la ankò, m wè l manke. Mwen pase, sa vle di m wè l manke vi. Apre sa, mwen pran yon gloss, mwen pase nan bouch la. Ouh la la, nou konnen ke mwen renmen lè bagay la santi bon. Ok, cheri mwen yo. E li dous tou. Li gen sant chokola. Apre sa, mwen fikse makiyaj la pou l ka rete. Ok. Apre sa, mwen pran ti van. Sa se, mwen fini la. Se make-up, no make-up, makiyaj san makiyaj. Au revoir mes chéris, bisous.